sa a kraze, mesye. Kolòn! Pou, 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 pou. Baz! Ti jèn, ou pèdi twa ka nan vi w, ti jèn. Ti jèn, ou pèdi twa ka nan vi w. Yo zanmi m. Yè swa, de ti lòlòz. M tounen wa Salomon. Youn agoch, youn adwat. M ap, m ap, m ap. Zanmi m, gran sè e pou ou l t ap ye, m chache w! M pa jwenn ou zanmi m. M chache w, ou konnen m pa t ap trayi w. Ou fòkè anpil men. Ou konnen m pa t ap trayi w ti jèn, m chache w. M fè tout nwit lan la, m ap dòmi sou sa la. M fè tout nwit lan m ap dòmi sou sa la, m pa fè moun pòt. Baz, pou fòkè pa t la? Pou fòkè pa t la? A kilè w dòmi yè swa? Yè m dòmi, m dòmi depi a, m dòmi jiska 11 è baz. Baz wè li, ou te nan lougawou. Zanmi m, zanmi m, ou te nan lougawou te ye? Se a 9 è m fè rèv la wi menn. Kisa? A 9 è m fè rèv la zanmi m. Ah, sa vle di tout sa w ap di m yo nan yon rèv? Nan yon rèv ou ye? Ah monchè, ou gentan fè m rayi tèt mwen. Ou pa dòmi bonè menm non menn. Ou gentan fè m rayi tèt mwen paske m pa t la? Baz, deyò. Baz. Deyò. Ou vin pase mwen randevou demen wi. Deyò. Yo ban m randevou demen, demen se dòmi bonè demen se. Ah, sa w fè la? Ou mete m deyò vre menn. Deyò, deyò, deyò menn. M pa bezwen kòb zanmi. Misye kaka mesye. M ap dòmi, nèg la leve m nan dòmi. Epi pou l vin esplike m yon rèv. Mwen menm m gentan rayi tèt mwen, m panse se yon bagay serye. Kraze m mesye, misye pa respekte moun menm.